Hello guys. Kòman nou ye, kòman nou ye? Donk se Babou Sèl Teknoloji. Si ou poko abòne avèk chanèl lan, kounye a degaje w fè sa. E mwen pral montre w kòman pou reset ZTE 831 byen fasil. On va voir comment reset un portable ZTE 831. Ok, on a besoin de volume up, volume up plus power, power and volume up. Volume plus et plus power. Donc, volume plus avant, puis on doit peser le power. Ok. Lorsque téléphone nan vibre, lâche-le. Voilà. Et quand le téléphone vibre, on doit se lâcher. Après avoir, on a ce petit message. Voilà. La première, c'est system reboot. Ok. System reboot now. Donc, on a besoin le volume down pour descendre sur reset. Ok. Voilà. Ok, non, non. Ok. Ça c'est reset. Après, peser volume, peser le power. Ok. Power. Ok. After, peser volume down, yes. Et puis power pour ok. Voilà. Li deja reset deja, nou ap jis bezwen reboot now. Fè reboot power, reboot now. Ok. Ok, voilà, et après reset, ok, reset up. Donc, cliquez sur la flèche, Skype. Ok, le téléphone là m'a demandé déconnexion Wi-Fi. Ok, donk li gen ID, e nan pwochèn videyo a m pral montre nou kòman pou nou retire FRP bypass li. Sa se FRP bypass li mande m la, wè. Se koneksyon Wi-Fi ki pou ban mwen la. Wè. Se Wi-Fi an. Ok. Se lè m konekte l la, kounye a ou pral wè l ka ban m next, wè. Ok, vwala, m pral montre nou nan lòt videyo a kòman pou nou retire FRP bypass la. Pa bliye subscribe anvan w ale. Mèsi, tchaw, a la prochaine.